fèt. Mwen sou pa Faustin. Egzakteman. Lakou a ki deja pran anpil dife la, e kay la ki sabote anpil avèk kout wòch, nèg yo te rive kraze baryè a, yo rantre, ebyen kounye a la machin nan ki ap pran anpil anpil dife la, e nan moman ki n ap pale la nan Thomassin 37. Men yo pa piye kay la non? Non, non, yo pa piye, e tout sa ki yo jwenn, yo kraze yo devan kay la menm. Pa gen moun ki ale avèk anyen. Tout sa yo jwenn, yo tou kraze yo lage devan dife ki gen nan lakou a, kote machin sa k ap pran dife a. Sa vle di nan moman an, si yo antre anndan lakay André Michel, yo jwenn televizyon, yo kraze l devan an. Yo kraze tout sa ke yo jwenn nan lakou a. Sa di pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Alo? Pa gon moun ki pran tas k al lakay yo. Non, pa gen pèsòn ki sòti menm avèk yon tas menm pou al lakay yo. Tout sa yo jwenn, yo kraze yo devan paske yo estime ke se André Michel ki trayi yo. André Michel fè yo anpil tò, enben yo antre nan lakou a la, yo brile machin, yo kraze baryè yo, yo kraze tout sa yo jwenn nan lakou a la. Se sitiyasyon sa k ap evolye la nan Thomassin. Teyas, ou pa fè yon ti deskripsyon pou peyi a. Alo Teyas. Alo? Wi, alo Teyas, fè yon deskripsyon an bon fè n pale avèk moun yo. Ba nou yon ti deskripsyon pou nou. Nan lakou a, se Thomassin 37. Wi. Alo Teyas. Alo, se Thomassin 37. Wi, Thomassin 37. E ki koulè kay la? Ki koulè kay la? Alo, alo, mèt Morin. Wi. Ok, ann pale. Monchè, n ap frape solid, solid la, nan Thomassin la. N ap frape ane a dirèk. La, ou wè jodi a la, nou menm nan Thomassin la, nou revandike jiskobou. Depi e nèg ki nan leta la, n ap pase lakay nou menm. E ki pase, ki simen bal. E pikòp wouj la li menm li deja pase, li simen bal, vwala. Sa se otowout de Dèlma li menm ki konplètman paralize. E kote se youn youn chofè moto e ki ap tante pase nan espas la. Vwala, n ap pèmèt ou gade kòman sa ye e pou minit ke nou ap pale ansanm avèk ou a. Vwala, nou nan kafou Dèlma 33. Ebyen, la li menm li konplètman, konplètman paralize. Vwala, machin pa kapab pase e pou moman ke nou ap pale a la. Kafou Dèlma 33 e Dèlma 32 li menm ki vrèman bloke la nan 32. Alò, ou di mèkredi si Dye ve manchèt k ap nan men w, sa k ap gen mèkredi si Dye ve? Nou mèkredi si Dye ve ravaj la ap ye. Paske nèg gran manje sa yo k ap ba nou pwoblèm nan peyi a, fò n desitire yo pou n rache yo pou sa fini nan peyi a. Pou kilè barikad sa la li menm? Donk nou remake nou met barikad nou. Barikad, barikad sa, lwa, sa vle di la nou menm nou kache nan selil nou nou menm. Nou kache nan selil nou, sa vle di nou bloke lari a yon bò. Sa vle di se pou nou menm jan n ap fonksyone a nou menm, pou n fè leta konnen ke machin pa moute, moto pa moute, anyen pa fonksyone. Aba Ariel, nan gèt manman Ariel! Aba Ariel, nan gèt manman Ariel! Gèt manman Ariel, retire l nan peyi a, e sa l Ariel Henry ta dwe fè kwè se pou eleksyon l la. Pa bliye ou menm ki ap fè chemen, pa bliye ede nou pataje, ede nou pataje pou nou kapab. E jiskilè mouvman sa li menm li ap fini? Gade, ou wè si yo pa vle kèk ponp kòmanse boule la, ou wè yo menm André Michel la, an jo tande ti kaka. Gyèt manman w. Ou wè depi n pa vle kèk ponp kòmanse boule la, jere bagay yo. Nou remake jounen an li te nòmal, tou den sèl kou, Dèlma li menm, li tanmen yon gwo tansyon. Donk kisa ki pèmèt tansyon sa li? Gaz la, gaz la, pwoblèm gaz la, nou pa ka manje, nou pa ka ap revandike kont, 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 kont lavi chè epi pou nèg yo ap moute gaz nan mouda nou. Ou konprann? Bagay yo pa fèt konsa. Li pa lojik. Nou di sa. Jovenel t ap met 3 dola sou li, ou wè sa k te pase? M p ap di nou anyen mesye. Gade, gade byen pou nou wè sa k ap fèt anndan peyi a tande. Nou menm a nivo Dèlma tande, nou di sa. Gade, kite yo pa di yon mo pou yo wè demen si Dye ve sa k ap fèt la. Machin, malere parèy mwen yo, ki gen machin, ki gen moto, si nou nan mouvman oke, men ou wè depi nou pa nan mouvman, ret lakay nou a sa n genyen an. Ret lakay nou a veyikil nou, pou n pa di yo n ap boule machin malere, n ap sesi, n ap sela. Ret lakay nou silvouplè epi pou n koresponn a nèg sa yo. Kòm yo lage chofè e peyi a sou kont chofè moto sèlman, peyi a rezime an chofè moto, anben chofè moto pran reskonsablite l pou l jere peyi a. Byen rapid, di nou non, ki dènye. N ap revandike pou polisye nou menm chofè moto, nou itil polisye. Ou konprann? Minwi inè, yo vin a ti bouzen yo, sot konyen ti bouzen an, e nou yo voye al depoze yo. Ou konprann? Si yo pa ban nou respè e nan mouda yo. Paske yo deja wè yo menm yo pa gen respè. Kou pou yo vin bay pèp la gaz. Y ap jwenn li. Nèg prale a m di l kanpe la poko ale di l bagay la l ap fè tèt cho pou kawotchou. Bèl manmi kijan w rele? Keline Magloire. Keline Magloire, kote w abite? Dèlma 30. Dèlma 30. Men ki kote w ta prale menm? Keline machin nan fwete a m ap vann. An se la w ap vann? Men kisa w santi k ap fè w mal nan moman an? Ou pa gen yon nimewo telefòn ou te kapab bay? Ou pa gen moun avèk ou? Vwala, nou o nivo de Dèlma 32, avan ou pran pon an. Ebyen la li menm, e li konplètman barikade, e moto, machin, e pa kapab pase. Gen yon lòt barikad ki mete e sou pon an, nou menm nou ap avanse pou nou kapab pèmèt ou gade kòman e sa ye. E vwala, se fi kou gason yo menm, e wòch nan men tou, ebyen kote barikad la deja mete nan lari a. Nou pral rive sou pon, nou pral rive. Nou pral rive sou pon Dèlma 32 a nou menm pou nou kapab pèmèt ou gade kòman sa ye pou moman ke nou ap pale a la. E lari a li menm li konplètman bloke. La nou nan Dèlma 32 e se akoz de gaz la e ke aprè premye minis lan li menm ki te fin anonse gaz la li menm li gen pou l moute, ebyen popilasyon Dèlma yo menm yo leve kanpe. Nou pral pèmèt ou gade kòman sa ye sou pon e Dèlma 32. Bagay byen chè ap byen chè, moute ap moute. Ki lojikman mezanmi, moun nan pèp, dirijan leta yo pa pran nou pou anyen non. Yo pa pran pèp la pou anyen. Nou son pèp ki egare, ki zonbifye. Pou yon nèg rete l met 54 dola sou gaz mesye. Èske nou nan vòlè menn? Èske nou nan kidnapin? Se moun sa yo ki mete Izo, e yo ki mete Babekyou, e yo ki mete Lanmò 100 jou, Ti Lapli. E leta ki mete yo wi menn. Jan peyi sa la, tou nèg reziye w, ou reziye w oblije poze w pa rantre nan gang mesye. Ou pa rantre nan gang, sitiyasyon peyi a se sa. Paske nou pa ka kontwole pou n al achte yon galon gaz 520 goud. Nan yon peyi kote w ap gade peyi a. Nou pote yon prezidan, yon premye minis ki gen dwa menm pa yon goud. Li touye prezidan nou an. Jounen jodi a la pou vin kanpe anfas nou. Pandan nou anba yon ponp yon galon gaz a 50 dola. Delege kanpe nou di konsa. Pou direktè ponpis la fèmen ponp lan. Pou l ouvè ponp lan jis mèkredi. Pou l ka vann gaz la a 520 goud. Nou menm jodi a nou kanpe nou moute barikad nou men wotè la. Nou moute barikad nou men wotè. Pou l konnen si se Ariel Henry ki mèt peyi a oubyen se pèp la ki mèt peyi a. Se poutèt sa nou kanpe nou fè mobilizasyon sa la. Pou nou koupe sa e se ke nou mande nou. Men nou remake gen lapolis ki sot tire deyò a. Non, lapolis k ap tire sou pèp la. Paske lapolis sot touche 9 mwa. Yo gen 9 mwa nan men yo. Yo pa t janm peye yo. Se lè peyi a vin cho, yo yo vin oblije ba yo chèk. Kounye a la se menm yo menm nan k ap tire sou jounalis, k ap tire sou nou. Jounen jodi a nou menm nou kanpe, nou pa gen zam, se manchèt nou gen, se kouto nou gen. Nou pral goumen avè yo. Si ke nou menm nou pa ka goumen avè yo, ke nou menm n ap fè jan ke nou konnen pou n fè Ariel demisyone kite pouvwa sa a. E vwala, nan Dèlma 32, popilasyon an li menm yo deja mete baryè e o nivo de Dèlma 32 sou pon an egzakteman. Ou menm ki konn Dèlma 32 trè byen, se sou pon an ke yo menm yo mete baryè anba mizè pou yon moto li menm li pase, menm moun a pye se anba mizè pou yo pase nan espas la. Antouka, e nou menm sou Koze Pèp la, nou la n ap swiv kòman sa ap ye, n ap pèmèt ou swiv kijan tout bagay ap pase nan lari Pòtoprens, efektivman nou nan zòn Dèlma 32. N ap swiv kijan sitiyasyon li menm li ap devlope. Vwala zanmi entènot, nou efektivman nan Dèlma 30, kote nou remake kawotchou deja ap boule nan espas la epi wòch mete nan lari a. Kòman kafou Aryopò li menm li ye nan moman n ap pale a la, se machann ki ap prese ranmase, se moun ki ap kouri adwat agoch tou piske kawotchou a li menm li deja ap brile sitou nan Dèlma 30 e machin pa pase nan espas la. E bis ki ap sòti o nivo de Dèlma 33, yo menm yo p ap kab pase nan espas la. Vwala. E se yon Dèlma ki konplètman paralize, se sèl motosiklèt ki fasil pou pase nan espas la. Men anpil wòch gentan mete nan lari a la. Lè w desann nan zòn Dèlma 19 pou w ale zòn Kafou Ayewopò, ebyen la se wòch ki mete atè a tou, epi kawoutchou ap boule. Nou remake, ebyen pa gen machin ki fè espas la menm, se kèk grenn moto ki deja ap sikile nan espas sa la. Anba a tou nwa. Vwala. Anba a li menm li deja tou nwa, pa bliye ou sou Koze Pèp la. Nou menm nou an dirèk sou wout Dèlma, n ap eseye gade kòman sitiyasyon an li menm li prezante nan moman ke nou ap pale a la. Se sèl moto ki pase nan espas la. E wòch deja ap tire a chak fwa yon machin pase. Ebyen nou menm nou nan lari a n ap pèmèt ou gade kòman sa ye. La nou nan Dèlma 30. Vwala, e son pikòp wouj ki deja pase nan espas la, li menm k ap simaye katouch e sou wout Dèlma. Nou menm, e nou an dirèk sou otowout de Dèlma, e se yon pikòp wouj ki pase k ap simen bal, e k ap simen bal sou wout Dèlma. Nou menm, e nou prezan, n ap kapab pèmèt ou viv kòman sa ye sou wout Dèlma. Aprann ke premye minis lan ka monte gaz la, e la Dèlma ki tou Pran leve anba yon gwo panik, anba yon gwo tansyon. E vwala, kawotchou deja ap brile nan espas la. E kawotchou deja brile nan espas la. E pikòp wouj.